kòm yon ranplasan? Non, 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 pa t gen sa ditou, paske m te gentan fè mixtape lan avèk Wyclef, ou konprann? Wi, wi, mixtape la, wi. Men, oh, e lè mixtape lan, m mennen Wyclef nan Chavannes, ou konprann, nou te gentan fè lari an, nou te gentan ap travay, jan m te di w lan, Wyclef te pran m tankou mwen menm pou l ka gen de kote pou l ka ateri nan geto yo, epi avèk sa mwen menm, gen de kote m vin jwenn nan geto yo. Tankou jan m t ap esplike w la, m pa t janm konn Bèlè, m pa t konn anyen vrèman anndan Bèlè. Se lè m vin gen Wyclef, lè m vin gen bagay Cash Forex, epi Wyclef ap ban m komisyon, m pral nan Ele pou m pran komisyon pou te bay moun yo Bèlè, epi m vin vrèman konnen de seri de nèg nan Bèlè, m vin gen gran blak, konn sa m vle di w lan, so m vin gen kòrèk, ou konprann? Se sa wi. Ok, dezyèm step ou fè, m estime ki genius tou, se rapò w devlope avèk divès antrepriz an Ayiti. Pase, mwen menm m ap swiv mizik kèk tan menm. Petèt yon moun gen dwa kategorize m nan koze rap, mwen menm se mizik m renmen. Men m gen yon patikilarite pou hip hop. So, m konn fonksyònman biznis mizik an Ayiti. Rapò, sponsoring, atis oubyen gwoup. E m konnen jeneralman rapò a se ou fè piblisite pou mwen oubyen ou fè pwomosyon pou mwen, an echanj swa m ba w kòb oubyen m ba w de materyèl ki pou pèmèt ke ou kontinye fonksyone. De bagay konsa. Souvan se konsa rapò yo ye. Men ou pral kòmanse pa devlope de lòt rapò avèk biznis yo. Notamman yon biznis tankou Paryaj pa m, ke n ap vin pale de li la a, paske pou anpil moun, Paryaj pa m se pou Izolan, pa gen lòt moun ditou. M byen kontan ou pral vin sou sa. Espere Paryaj pa m tou voye chèk la apre. Non, non, se yon bagay, se yon bagay ou di la ki ban m anpil èlmi tou, wi. N ap vin sou sa. Epi, step ke w te devlope avèk Izo, Box, bagay konsa. Donk, m pran sa yo, se pou m di kèt. You got brain man. Sa vle di, atis la te gen dwa kontante l, pa egzanp, fuck it, ban m yon sponsor, m kontante m de met mayo a, pran ti chèk mwen epi m poze. Men ou menm ou devlope de patenarya avèk antrepriz yo ki vrèman enteresan. Eksplike nou kòman sa, sans sa a vin devlope lakay ou menm. Bon, se sa m te vle eksplike talè an, ke mwen menm mwen pa, m bezwen lajan pou m fonksyone, men m p ap kouri dèyè lajan. E, kijan m ka di sa? M sonje, mwen menm, premye sponsor m, se te Vwala. Yo te gen yon ti, yo te gen yon ti kazye yo fè nan tout vil yo nèt, tout andeyò, tout kote yo te gen ki te gen imaj e tèt mwen sou li. Ou konprann? Se te premye sponsor. E se te yon deal ki pa t Men se te sponsor Barikad an reyalite. Non, li te gen deal avèk Barikad, yo ban m yon deal apa. Ou konprann sa m vle di la? E deal la pa t anfòm non. E manadjè m pa t vle deal la. Men m di l, ban m di w. Mwen se imaj m ap vann ou menm. M di l, deal sa ka pote yon pakèt bagay pou mwen, ou mèt kite yo. Li di, non, yo pa ka kraze w konsa, ou vo plis. M di, a, sa l ap ban m nan, m ap pran l. Kite yo fè l. Y ale, yo frape. Dezyèm sponsor rele m, Diri Mega. E m pral di w byen kijan m gen Diri Mega. Diri Mega, m gen Diri Mega. Se pandan Ralph ki travay avèk Mega vini sou yon cha Barikad. Epi misye vini, misye di, mete mayo sa pou li silvouplè, y ap fè foto pou nou, pou yo voye nan Mega. Pandan m ap di w sa, Mega bay kòb li nan kanaval pou cha a wi, men li pa sponsorize Barikad. Ou konprann, li pa nou menm atis yo, men li bay kòb pou cha. Nèg yo di yo pa met mayo a. M di, nèg yo pa vle met mayo a. M di Ralph, voye mayo a ban mwen. M met mayo m, yo fè foto pou mwen a mayo m, m ap chante, m voye Mega moute, salye Mega. E kanaval fini, lòt semèn m al nan Mega. M vin avèk foto m, bagay sesi, yo resevwa m, m di bon, men menm sot fè 3 jou gra, mwen menm mayo Mega m sou mwen, e m ap pouse Mega, kounye a, m bezwen konn sa k fèt. Yo di m, èske yon dil 1 an ap enterese m? 1 an renouvlab, m di pa gen pwoblèm. Epi yo ban m 1 an. M frape, m frape, m frape, m frape, m frape. Kounye a, m gen 11 an a Mega. Mega still avè w. Wi, o diri Mega fò la, pa gen lòt pi bon diri nan peyi a, monchè. Wi, wi. Si m pa manje diri Mega, papa, vant mwen men gwosè. Chak lè m manje lòt diri, yo di, gade gwosè vant misye. Vant la monte, jan konsa. Anben, e nan Mega m tounen, m pa t la, m te Etazini, m ap manje lòt diri yo. Kounye a m tounen ap desann. Epi, m vin gen Mega. Epi m vin gen yon relasyon avèk moun yo ki pa kòb. Ok. Paske, m plis pale yo de aktivite. Kòb yo ban m nan, li petèt minim. Men teknikman, mwen m se nèg k ap, non, mwen m se nèg k ap kreye aktivite. Kounye a m ap kreye viziblite pou m fè kòb. Mwen m se yon nèg ki ap jwe tout kote. Mwen di, yo gen dwa rele m nan yon pwogram la, yo di, Izolan w pral jwe Okay. M di Mega m pral jwe Okay. Akonpanye m pou m al jwe Okay. Ban m kèk mayo, ban m kèk bagay. Men ban m yon frè. Yo ban m yon frè. M ap fè yon festival, Mega. M ap fè cha Didye m, Mega. Tout sa m ap fè, Mega. Ou konprann sa m vle di w? Plis kòb yo ban mwen pa mwa, mwen menm, aktivite m kreye pandan ane a, m fè plis kòb ke sa lè w fè total la pou mwa. Ou konprann sa m ap di w? Moun yo vin renmen sa ke m ap vann imaj yo, epi n ap fonksyone. M pa janm vin di kòb sa twò piti, e men ameriken moute, men ameriken desann. M pa janm nan sa avè yo. Paske m wè bon kote pa yo, m wè bon kote pa m. Anpil moun di ou ka fè plis. E pa kon m wè m pa ka fè plis non, men si ale tou m pèdi nèt. Ou konprann sa m vle di w? Mwen jere sa. Izo Box. Tande, Ti Djo mennen m Kasami. Se Ti Djo ki mennen m Kasami pou m fè piblisite. Lè m vini m chita moun Kasami yo, yo di m, e, men kisa y ap fonksyone avè m. M di yo pa gen pwoblèm, n ap fonksyone. Epi, m di yo m gen yon pwojè. Kòman yo ka ede m a pwojè sa? Paske m te kwaze a de twa blan ki te vin Ayiti, ki t ap chache atis pou yo sòti yon non sou radyo. E yo jwenn 8 moun ki di yo chache Izolan. Yo chita ansanm avè m, yo ban m bon dil. Men kounye a m di yo, mwen menm, dil la k pou pi bon pou mwen, se mwen k pou distribiye l. E pa ka nou menm. Oke, yo dakò. Epi m al chita a Kasami, m di Kasami, tande. Nou deja nan domèn nan, nou konn dwàn nan, nou konn tout bagay. Men yon dil m ap ba nou, fè l avè m, ban m ti pousantaj la. M pa bezwen, m pa bezwen, di m sa k ap bon pou nou, k ap bon, annik bon mwen. Yo di, anben pa gen pwoblèm, y ap sòti l, men sa y ap ban mwen. Nou ale. Kòman sa te ye? Alò, nou pa twò tande Izo Box Non, men sa k vin rive. E malerezman, a moun mwen te fè deal Izo Box lan, e misye fè yon kriz kadyak, li mouri. De blan lòt bò a. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a, m pa ka fè yon bagay konsa. M te gen yon kontra avèk moun nan pou yon nonm de tan, e l mouri. M te ka eseye al chache, ale Lachin, m al fè tout bagay mwen, ou konprann? Men m respekte sa, lè tan an fin pase pou m retounen. E, men se yon bagay ki pa vann tankou pate cho non radyo a. Se radyo moun pran tan pou l kraze. Ou konprann? E izo dlo a? Non, m ap rive sou tout sa yo ansanm avè w. So kounye a, nou frape a Izo Box lan. Premye sòti Izo Box mwen, byen pase. Ou konn sa m ap di w? Byen menm nan konferans. Wi, jouk kounye a m gen kèk grenn la k ap pase toujou. Kounye a si yon moun bezwen Izo Box pou vann, pou revann an detay, ou ka ale sou wout ayewopò a nan Kasami, w ap jwenn pou revann. Si w bezwen tou, ou ka ale nan Kasami, nan Eko Depo, w ap jwenn achte Izo Box. Ou konprann? Epi nou avanse. Men menm, lè m rive m wè moto fin pran peyi an. M chita ansanm avèk Kasami m di yo tande, yo gon moto yo di k pa ka vann, ti moto piti yo. Men moto sa yo andeyò m wè yo k vann paske m al yon kote yo rele Ench, yo rele l kraze fwaye. Poukisa yo rele l kraze fwaye? Si w gon mennaj, ou gon lòt nèg ki fè l kado moto sa, l tou kite w, li pran nèg la. So l tou rele l kraze fwaye. So, M di ok m ap pran, m ap fè moto a. M ap fè yon moto ki rele Zo Moto. Degaje nou pran tout bagay ban m 10 pousan m. M pa bezwen konn anyen, just ban m 10 pousan sou chak moto k vann. Yo asepte deal lan. E m ka di w m gen 3 zan de deal sa. M poko janm pran 10 pousan an non. Ou kite l ap grandi. Wi, paske si m t al pran 10 pousan an, se pa t ap gen kòb, se ti monnen. Ou kite, m kite l nan biznis l ap grandi. Lè m parèt Kasami, ban m tout afè m, ok? So, jiska prezan ou poko pran. Non, m pa janm manyen anyen. Ou konprann sa m vle di w? Dezòmè, zò a gen avoka, n ap fè kontwòl la. Ok, n ap avanse. Ou konprann? Men moun Kasami yo, se tankou nou vin familyarize nou, se tankou fanmi, ou konprann sa m ap di w? Se moun yo k nan lanmè, y ap envite m nan lanmè. Nòmal, ou konprann sa m di w? Nou, tout aktivite m ap fè tou, yo ansanm avè n. Ou konprann? M pa moun ki pral Kasami pou m di, ok, m te fè yon kontra pou tan ane, m gen chèk. Non. M gen dwa vin la, m di, ok, m bezwen achte yon bagay, mete l sou kredi m. Misye vle achte yon bagay, m voye l al pran l sou kredi. Ou konprann? Ladan yo, nou te menm devlope yon bagay kote m ka vann moun moto kredi. Apre sa, chak mwa, yo bay, yo, chak samdi, chofè moto a pote yon kòb. Sou 6 mwa, moto l pou li. Ok? Men m al fè eksperyans la a 3 moun. Sou 15 jou, yo 3 vin ap kriye, vòlè, vòlè moto yo. Kounye a m wè se mwen ki peye moto yo. Kounye a m di bon, fèmen kredi sa. Ou dèyè ede moun nan, epi se tèt ou w ap fè mal. Ou konprann? So nou avanse sou yon lòt bagay. Rapid. Lè w ap fè biznis a yon moun, pa ka, lajan moun nan pa ka enterese. Se ou menm anvan. Se sa k fè gen de pwoblèm ou vin gen, w ap jwenn, anpil moun kanpe pou ou. Dans le monde entier, men. Lajan pa anyen. Se kredi w k tout bagay la. Ou bezwen kredi. Fòk ou gen bon kredi pou fonksyone nan tout sans. Ou konprann? Epi n te gen Izo Dlo. Izo Dlo li menm te fè l Plato Santral. E Se te imaj mwen, se te premye biznis m te eseye tou, Izo Dlo, ki t ap mache trè byen. Men malerezman nan Plato Santral, nan Mibalè kote m te fè l lan, dlo a vin chèch. Ok? So, m vin gen lòt bagay ki priyorite, m fè lòt biznis, m pran ti kanpe sou li. Men, se yon ide m genyen la, m pral travèse l sou Akayè. Ok? Paske m gen yon kote fanmi m gen tè, se bon sous, m pral eseye travèse dlo a la sou li. Ou konprann? Se pa yon bagay ki mouri, se yon bagay nou pral travay sou li. Ou konprann? So, nou fè anpil bagay. Kounye a, m pral rive sou kesyon paryaj pa m. Paryaj pa m, jan m di an, lè m vin kwaze avèk paryaj pa m, e m ka emosyon. Men, m pa ba w. Paryaj pa m ede m nan yon lòt sans, men kraze m tou nan yon lòt sans. Men m pi pito bon sans ke ede a ke kraze a. Kraze a, kisa m vle di? Anpil moun vin jalou, men. Ou konprann sa m vle di w? M vin gen anpil moun ki jalou pou granmesi. E m ap tou di moun yo sa. Menm nan paryaj pa m, m pa yon gran aksyonè. Lè n pale de aksyonè, se pa yon aksyonè m ye ki gen yon pousantaj e sou tout paryaj. Non, m pa ka fè anyen. Ou konprann sa m vle di w? Paryaj pa m, mwen just vini, mwen di ok, mwen asosye nan biwo. Ou gen dwa m pran biwo nan lari, epi m fè biwo m, epi nan pousantaj lan, m separe l avèk paryaj pa m. Men m pa anyen nan paryaj pa m, tankou pou m ka pran desizyon pou m di siyen misye, pa siyen misye, bay entèl kontra, pa bay entèl kontra, non. Men pa gen moun ou pwopoze? Non, m pa janm fè sa. Ou pwopoze Tony Mix yo nan paryaj pa w? Non, m pa pwopoze Tony Mix. M pa pwopoze Tony Mix nan paryaj pa m non. Ti Joe? Non, m pa pwopoze yo non. Yo, nan paryaj pa m, lè yo pral pran atis yo mande m sa m panse. Wi. Bon m tèlman bay wi gen atis yo pa pran. Se sèl mo m gen nan paryaj pa m wi. Depi w al nan paryaj, Izolan, nou vle tèl atis wi, bon bagay. Paske m sonje yo menm, se konsa yo te pran m, yo ban m yon chans. Poukisa si yo vle al pran yon moun, pou m ap di, a, atis sa pa fin kòdjòm non. Non, m pa nan bagay konsa. Tout atis yo di m wi. Bon, kounye a yo pa mande m ankò. Paske yo konnen m p ap di non. Men, sa ban m ènmi, sa ban m de seri de moun ki pa kontan. Moun nan gen yon mòd li di, o, kòman fè se misye ou chwazi, gen atis ki sot nan zòn bò lakay mwen, gen nèg ki bon zanmi m ki atis, ki di, o, yo pa ka jwenn dil paryaj pa m se moun. Non, mwen menm, m pa gen sa. Mwen vini, m vin fè biznis. Paske mwen menm, chans yo ban mwen pou m fè biznis lan, m p ap pèdi pou pèsòn moun. M p ap pèdi l. M p ap al kriye pou pèsòn moun. Paske mwen, mwen konn tèt mwen, mwen vin yon kote, mwen envesti, mwen bay tout mwen menm, mwen bay tan m, mwen depanse kòb mwen, pou m jwenn sa m ap jwenn nan retou. Ou konn sa m vle di w? Wi! Nan paryaj pa m nou viv tankou fanmi, se tankou se lakay mwen, nòmalman. Men, m pa gen pyès aksè, kòmsi pou m di, pa di l a entèl, di l a entèl. Ou konn sa m ap di w? Bon, bagay la rive pi lwen. Lontan nan konn fè mizik mwen, tout DJ jwe l. Bon, m pap ba w manti, si m sot sou mizik la, pa menm gen DJ k okipe mizik la non. Poukisa? Egoyis. Ayisyen pa vle w twò ale. Epi Ayisyen pa janm konprann anyen. Pito se ou k ale m konnen w, m a goute nan ou. Ou konn sa m ap di w lan? Egoyis klè. Donk gen anpil moun ki deranje paske yo pa gen paryaj pa m nan men yo, yo pa vle Izolan. Li parèt klè. Menm sou rezo sosyo, w ap wè de seri de nèg ki nan medya, l ap chache yon bagay negatif de mwen pou l frape. Valè bagay bon bagay pozitif m fè. M sot pran ekip foutbòl kòm yon jèn rapè, jèn nèg, jèn atis ki fè sa nan peyi an. M depanse plis ke 5 a 6 milyon goud. M pran yon ekip jèn, mwen mennen yo Costa Rica, mwen mennen yo Meksik, m fè tout kote, tout moun ap gade nan televizyon. M pran yon ekip mete sou do m, m ap fè tout bagay sa. M pa jwenn yon moun ki ede m. Mezanmi m pa gentan pèdi wouch konbyen moun ki pa renmen m anba live lan la moun ki pa renmen m yo mete prezan pou tèt nou ooh moun ki pa renmen m yo mete eske nou la eske nou prezan e moun ki pa renmen m yo silvouplè m pral di yon dènye bagay pou nou eske nou la moun ki pa renmen m yo map mache nan studio an la pou nou ka wè moun ki pa renmen m yo eske nou prezan an nou la eske nou la nou la nou prezan.